twa kan politik ki monte la a pa rapò a konstitisyon an. Premye kan an, se ou menm ki vle chanje sistèm nan. Demokratikman, ou pare pou al vote pou chanje sistèm nan. Gen de moun tou ki gen ti enterè pèsonèl yo ki pare pou al vote non. E m ap ba w kiyès yo ye. Si w se yon nèg ki te senatè de la Repiblik, ki te konn resevwa 17 chèk chak mwa nan men Leta, chèk salè, chèk pou telefòn, chèk pou sekirite, chèk pou konsiltan, chèk pou kay lavil, chèk pou machin, chèk pou kostim. Si w se yon nèg ou te senatè, ou t ap benefisye de sistèm nan. Non sèlman ou t ap fè 17 chèk sa yo, w ap menase minis tout lajounen, w ap ba yo vòt de non konfyans. Si yo pa peye w tan kòb, ou pral fè konvokasyon pou revoke yo. Ou te konn fè kòb la. W ap pran kòb nan men boujwa pou kenbe elektrisite a jan l ye a, pou kenbe wout lan jan l ye a, pou kenbe jan yo t ap eksplwate pèp la nan gaz la jan l ye a. Sa vle di ke yon nèg ki te gen avantaj kòm senatè, w ap fè apeprè kisa, 6, 7, 8 milyon de goud pa mwa, an ou pral lage sa konsa? Yon senatè fè ant 6 e 10 milyon de goud pa mwa. Se enterè pèsonèl. Gen de nèg la, nèg yo gen yon fristrasyon paske nèg yo te gentan wè yo pral fè yon lòt 6 an kote y ap fè ant 6 e 10 milyon de goud pa mwa. An ou panse nèg la pral kite sa ale? An ou panse nèg la pral kite ale? Se 6 a 10 milyon de goud pa mwa l te konn fè wi. Epi lè w te senatè, akoz de sistèm ke konstitisyon 87 la mete, ou prèske gen plis pouvwa pase yon prezidan wi, kòm senatè de la repiblik. Epi ou pa gen kont pou bay pèsonn non. Ou wè nèg yo janm fè deklarasyon patrimwàn yo. Donk, sa vle di ke nèg ki mèt sistèm yo, sa vle di senatè ki te konn pase, bon m ba w, ou senatè, ou nan gang, gen odisyon ki fèt nan sena a ki idantifye senatè ki nan gang. Nèg la kenbe iminite palemantè l, ou pa ka manyen l. Odisyon fèt nan sena a, gen senatè ki nan kokayin, ou pa ka manyen l. Lotrejou la, pè fransè yo kidnape a, se ansyen sekirite yon senatè de lwès. Gang 400 mawozo a se sekirite yon ansyen senatè de lwès ki sekirite misye yo ki monte gang 400 mawozo a. K ap kidnape moun legliz katolik oubyen pastè nan dikini elatriye. E ou menm k ap frape. Epi w gen iminite pèsonn pa ka manyen w. Ou t ap vle sistèm sa chanje? Ou menm k ap tande m la a, ou konn sa sa vle di la souverènte nasyonal. Souverènte nasyonal peyi Dayiti chita sa nan sa yo rele linivèsalite dè sitwayen. Inivèsalite sitwayen an, li eksprime atravè yon grenn bagay prensipal, le dwa de vòt. Se la souverènte nasyonal la ye. Lè ou menm w al egzèse dwa de vòt ou, c'est l'expression de la souveraineté nationale. Nèg yo pa vle ke se ou menm k al fè ekspresyon souverènte nasyonal la. Nèg yo pa vle sa. Nèg yo pa vle ke se ou ki l'expression de la souveraineté nationale. Se ou k pou al vote pou detèmine ke w vle konstitisyon oubyen si w pa vle l. Se ou k pou al vote pou detèmine ki prezidan ke w vle. L'expression de la souveraineté nationale à travers le vote, nèg yo pa vle l. Nèg yo vle se nan Marriott pou nèg chita, 80 nèg chita nan Marriott, nan yon otèl Pòtoprens, 80 nèg sa ap deside, ou menm kòm sitwayen, nan seksyon kominal, nan komin, nan depatman e nan dyaspora ke w ye a, se pa ou ki dwe detèmine souverènte nasyonal peyi a. Se yo menm, la minorite, mèt di sistèm yo. Senatè avèk boujwa ki se patwon yo. Boujwa ki gen kèk senatè kòm restavèk yo. Se yo. Donk, lè konstitisyon, nouvo konstitisyon sa a vin chanje sistèm nan, se enterè sistèm nan k an je. Fò w pa sezi pou w wè nèg k ap fè vyolans, menas vyolans. Si nèg yo te renmen w konsa, ou menm kòm pèp, nèg yo te dwe fè w konfyans. Si nèg yo renmen w kòm pèp, yo renmen nou kòm peyi, poukisa yo pa ka fè w konfyans kite w vote? Poukisa e menas vyolans y ap fè nan radyo? Tande byen wi manmi, ou menm k ap tande la a papi. Tande byen! Mèt peyi a, pi gwo pouvwa peyi a, se ou menm atravè bilten de vòt ou. Se pi gwo pouvwa k gen ann Ayiti. Si nèg yo di y ap goumen pou ou, y ap goumen pou peyi. Mwen Danton Léger, pou yon seri, pou yon 10 nèg a manchèt ap fè menas nan Leyogàn. Kòmsi 10 nèg a manchèt ka fè nèg pè. Brasa wouj pa t fè pèp la pè. Te gen 400 000 VSN 7 fevriye 86 rive kanmenm wi. Malgre 400 000 VSN ki te gen nan peyi a, nèg yo panse yo ka fè w pè ou menm jodi a. Nèg yo vle ap fè menas a manchèt poutèt yon grenn bagay, paske konstitisyon ba w dwa pou vote, ou vle sèvi a dwa sa pou di wi ou non. Wi m dakò, non m pa dakò. Wi m ap kenbe sistèm nan, non, non m ap kenbe, non m ap kenbe sistèm ki la a, wi m ap chanje sistèm ki la a. Poukisa nèg yo pa fè w konfyans? Poukisa nèg yo pè bilten de vòt ou a? M te konn yo di se demokrat ke yo ye. M wè Danton Léger fè menas manchèt, m wè Moïse Jean Charles ap fè menas, yon nèg ki vle prezidan. Si w vle prezidan tout bon, m te konn se bilten de vòt pèp la pou fè, pou file pèp la, pou montre pèp la jan w renmen l. pou mande pèp la vote pou ou paske w gen yon bèl plan ki ka chanje lavi l. Se nan menas vyolans ke ou pral mande pèp vote pou ou. Donk, sa w wè la a nan semèn ki sot pase a, se paske se lekspresyon, lè yon doktè ap fè dyagnostik, e gon seri de sentom, se mo a sa. Gon seri de sentom ke doktè a wè ki pèmèt li wè ki maladi, sentom ki sou ou. Mwen menm, pou mwen menm, sa k rive semèn sa a, sentom politik ke m wè a, se ke nèg yo gentan wè yo pèdi deba politik lan, pèp la vle chanje sistèm nan. E pwoblèm sa a ke nèg yo genyen. Boujwa vòlè yo avèk senatè ki restavèk yo, nèg yo wè yo pèdi deba a. Deba politik lan, yo gentan pèdi l. Se sa k rive la a. Deba politik lan, yo gentan pèdi l. Pèp la sou nouvo konstitisyon an. E se sa k pwoblèm nèg yo. Kòm yon senatè, lè w fin pran Sena w badijonnen l a matyè fekal. Lè w pran Ricard Pierre, Evalière Beauplan, Nenel Cassy, Kato, nou wè videyo yo disponib la a sou Tele Ginen e sou YouTube. Nèg yo k ap kraze biwo Sena, kòmsi ou pa dakò ke yo elimine Sena a. Sondaj fèt wi. Gen 4 sondaj ki fèt wi. Gen youn ki se 89 pousan, gen youn ki se 92 pousan, lòt la e 93 pousan. Tou lè 3 sondaj yo montre prèske a 90 pousan pèp la dakò a eliminasyon Sena a. Men rezon ki fè pèp la dakò a eliminasyon Sena a. M te konn se menm nèg yo k kreye l ankò ki fè ke pèp la mande eliminasyon Sena a. Lè pèp la gade yon seri de nèg ap fè 8 a 10 milyon de goud pa mwa, yo pa regle anyen pou pèp la, yo pa vote lwa, yo pa ka ratifye oubyen rejte yon gouvènman. Tout sa konstitisyon an mete pou yo fè, yo pa janm fè l. Lè pèp la gade, li wè senatè nan tire, senatè nan gang, senatè nan tout vye bagay ke w ka imajine. Pèp la di elimine Sena a. Epi, de twa nèg koulye a ki fin kreye kondisyon pou elimine Sena a, nèg y ap fè menas vyolans. Danton Léger ki fin fè sa l fè a avèk prizonye Penitansye Nasyonal, wi. Danton Léger ki fin kouri kite Jakmèl nan kondisyon ke n konnen an, l konprann li ka vin fè sosyete a menas jodi a. Pou André Michel, pou bann nèg sa yo. E mwen konprann poukisa nèg yo pè w, ou menm k ap tande la a m avè w tou. Nan eleksyon prezidansyèl 2015, 2016 lan, André Michel pa fè 3 vòt pa seksyon kominal kòm kandida a la prezidans. Nan eleksyon 2016, 2017, kote l ale kòm kandida o Sena pou le département de l'Ouest, pou RDNP, menm Top Alderman kale misye a 1240 vòt. Nèg yo pa ka fè w konfyans, paske w konnen yo p ap vote yo.